Bonjou, bonswa tout moun. Maten an nou gen nan kizin Island. Chak maten m ap bat pou m kapab pote yon ti videyo pou nou k ap bon pou sante nou, shake nou kapab bwè le maten, k ap ede nou, k ap kenbe nou pandan yon jounen. Ebyen maten an kisa nou pral fè? Nou pral montre w kòman ou kapab prepare yon ti smoothie avèk chokola. Nou pral montre w kòman ou kapab fè sa. Nou pral montre w de diferan fason ou kapab fè l. Nou pral fè yonn avèk strawberry, epi n ap fè yonn avèk avwàn. Men n ap fè toulède avèk chokola. Pou nou fè sa avèk strawberry an, kisa n ap bezwen? N ap bezwen yogurt. Mwen menm mwen itilize low fat. N ap bezwen lèt. Epi n ap bezwen chokola epi strawberry. Maten an m pral montre nou kòman nou kapab prepare l. Prepare l pou mari nou medam, wouch, l ap renmen l epi l ap kenbe l pou yon jounen, li pa bezwen pral achte l. Pa bliye tout moun, Jezi ap retounen, prepare nou, bay lanmou, etire ipokrizi, tout sa k pa bon lakay nou. Bat pou nou mache dwat paske lavi pa pwomèt kisa l ap pote. Touswit, mwen gentan lave, si n ap gade, mwen lave strawberry mwen byen lave avan m koupe l. Nou deja konnen kòman yo lave l, m pa bezwen montre l. Nou kapab, nou konnen kòman yo fè sa. Nou pral pase touswit nan videyo a pou montre nou kòman m ap prepare yon smoothie chokola avèk strawberry. Nou pral gade touswit. Tout moun, n ap vide strawberry nou. M ap mete 2 kiyè nan yogout la. 2 kiyè, m p ap mete plis. N ap mete chokola ladan. Apre sa, n ap mete lèt nou. Kounye a, sa nou pral fè, nou pral blende l, ok? Nou pral blende l. Pral montre nou. Tout moun n ap gade, li fini. Gade jan l bèl e pa ti bèl. Se pa ti bèl e li bon anpil. Nou kapab fè l pou mari nou le maten. Nou pral pase nan dezyèm nan pou nou kapab gade l. Nou pral pase nan dezyèm chokola smoothie nou. Kòman nou pral fè l? Nou pral fè l avèk avwàn. Nan, sa se avwàn nou. M ap mete yon ti vanila an poud ladan l. Sa se chokola nou. Sa se lèt nou. M ap mete poud kanèl ladan l. Epi m ap mete yogout. Nou pral wè kòman ke m ap fè dezyèm chokola smoothie nou. N ap renmen l anpil, li vrèman gou. Si nou fè l bay mari nou, m garanti nou se koupe dwèt l ap renmen l. Le maten nou, ou menm ki gen mari w ki pral travay bonè, kouri blende sa byen vit ba li, ok, pou breakfast, l ap renmen l anpil. Touswit, nou prale pou dezyèm ji nou ke nou pral fè avèk chokola. Tout moun, nou pral vide avwàn nou. M p ap fè twò anpil, m ap fè mezi yon ti vè. Sa depan pou konbyen moun n ap fè l. Nou kapab mete valè nou vle. N ap mete chokola. N ap mete ti poud vanila ladan l. N ap mete lèt. N ap mete poud kanèl. Mwen renmen gou poud kanèl la. M ap mete yon bon ti kras ladan l. Apre sa, m ap mete yogout. M ap mete yon kiyè yogout ladan l. Ok, tout moun, so nou pral blende l kounya. Nou fin pare lòt la avèk avwàn nan. N ap gade pou nou wè. Byen bèl. Malerezman, m pa fè anpil nan sa. M pa fè anpil ladan li. Bèl, nou ka fè l lakay nou. Nou ka fè l lakay nou pou nou kapab bwè avèk mari nou. Y ap renmen l anpil. Nou ka fè l bay timoun nou. N ap gade byen bèl. Sa pa anpil. Gade anndan l pou nou wè. Se vrèman bon. Ok, eseye l lakay nou, nou p ap regrèt. Babay tout moun.